Sa m fè la? Gad men m cho wi la. Gad men ti manzèl di m konsa menm, m deja cho, m deja cho patnè a. Misye zanmi m li ye menm. Sa m pral di misye la kounya? Men fò m jere bagay sa, fò m jere bagay sa an granmoun wi. Manzè di m li pral di Hugo sa men. Sa m pral fè la? Gad men. M pa gon lòt zanmi ki ta ban m yon konsèy la non men. Si Hugo tande sa menm, zanmi mwen ansanm a misye ap tou kraze men. Se konsa Jimmy byen maji, eh? Pou li se bon zanmi Hugo epi e kou trayizon sa li gen pou l fè. Plan, men w ap ede m jere plan. Pou l ka pi fasil pou mwen. Plan? Men ki jan de plan konsa? Bon, de Hugo. De Hugo. Bon, antouka, pale men m bezwen konn ki jan de plan konsa n ap mennen. Ou konnen m pa moun, konnen m pa moun ki pou fè nenpòt bagay. Ok, bon, men plan. Se yon lajan m bezwen pran nan men misye, kòmsi m di l konsa, m gentan di l konsa, pou mande l yon telefòn, l ap pou l ban m kòb la pou m ka ba ou pou w achte, pou w achte telefòn nan. Oh! Sa vle di e plan sa w vle pou m ede w jere a? Wi. Antouka, m ba l. Trè fasil wi. N ap fè l trè senp, trè senp. Si l vin kote w li mande w, w ap jis di wi. Non, sa, m p ap ka rann ou sèvis sa. E anplis, moun lakay mwen pa leve m non, mòd de vi sa yo. M p ap ka rann ou sèvis sa ditou. Bon, se pa anyen non, se pa yon vòl li ye, se pa kenbe m ap kenbe l pran kòb la nan men l, ou wè sa m di w la? Se ban mwen l ap ban m kòb la. Non, nan ka sa a, pa gen diferans antre vòlè epi avèk plan sa w gen pou fè a. Se manti ou pral ba li pou fè kòb la sou li. Antouka, plan sa a p ap pase. E anplis, fò m wè avèk Hugo pou m di li jan de plan ke w gen pou li an. Pou m renmen m ankò ki pa janm konn nan afè move. Hey, moun sa twò bèl, m pa ka pa al kay Hugo. Bon, kote m dwe ap jwenn ou la menm, Jezi? Fò m chache wè avèk li kanmenm wi pou m fè l konnen li pa gen zanmi vre. Oh Jezi! Kisa m pran la? Jan m te gentan santi m pral byen pase la men kyèt! Gad on kòb m pral fè la mesye. Sa son bon lajan la wi. Yo gon gwo soulye ye monchè. Jan m konnen misye renmen fanm sa, l pa ka pa ban m lajan vre non. Pa ka pa ban m lajan. Lagan! Poze w Hugo, m pral fè w bay Djindjin lajan. Men m gen la pèdi ni kòb la, ni fanm nan men. Shit man. Oh, Hugo. Oh. Sa k ap fèt la menm? M anfòm, e ou menm, kòman w santi w menm? M anfòm wi. Oh, m byen kontan m tou kwaze w sou wout la, lakay ou m ta pral la wi. Oh, w ap fè m sezi, kòman fè lakay mwen ou ta prale? Ah wi, lakay ou m ta prale wi, m gen yon nouvèl pou ou, m ta pral chache kote m wè w, bon, m tou rankontre w sou wout la la. M pa kwè yon bagay konsa, m pa kwè w t ap gen nouvèl pou ou di m. Non, m pa kwè anyen, m pa kwè. Ah, bagay serye, m gen nouvèl pou ou. Bon, apa depi lè w te vin lakay la, m pa janm wè w ankò. Oh, non. Depi lè m te vin lakay ou a, pou wonte Dindje te fè m pran nan men w lan, a ki kè m t ap kapab al kanpe pou m al pale ansanm avèk ou? Ou konn sa k pase tou. M vrèman dezole pou ou wi, paske Dindje gentan vin di m tout bagay. Bon, pa enkyete w. M sispèk e Dindje ki fè w vin ban m manti sa yo wi. Ou sispèk sa, m kontan, men franchman fò m ap di w, si m te gentan wè ou t ap vin la, m pa t ap menm kite w rankontre ansanm avèk mwen. Bon, m kontan dèske ou sispèk se Dindje ki te fè m ba w manti a. Wi, m sispèk sa. Men, pa enkyete w. E kote w m ta pral la, m gen yon gwo nouvèl m pote pou ou. Oh, se jodi a k anivèsè m, ou t ap vin trip sou mwen, m p ap okipe w. Non, mwen pa vin trip sou ou. Se yon gwo nouvèl mwen pote pou ou la. Oh, ki gwo nouvèl sa? Mwen vin di w, m pa t voye mande w telefòn. Se Dindin ki fè yon plan pou l ka fè kòb la sou ou. M nan di men fò w ta achte yon iPhone pou li men, wè sa m di w lan? M pa konnen si sa posib pou w fè. Ah monchè ou konnen men. Pa gen pwoblèm men. Bwè pou fi sa men, m prè pou m fè tout bagay men. Ok, ok. M prè pou m fè tout bagay men. Ah monchè ou konnen m renmen m monchè men. M ap degaje m bay fi a li men. Pou monchè. Ah wi monchè. Si fanm nan mande w sa, ou te ka ba l plis bagay toujou men. Mwen m ap degaje m bay fi a li monchè, monchè paske fò m gen fi a men. Men. Ebyen. Kilè w ap kòmanse, kilè w ap ban m kòb la la m ka ba li la menn pou l fè sa l bezwen fè a menn pou apre sa pou tout fanm nan vin nan moun nèt menn. Ebyen. Pa gen pwoblèm monchè, wè m pa kache de di w, nan semèn nan la menn, paske konnen fò n fè planifikasyon bagay pou kòb la tonbe menn, bagay epi tou, tout bagay ap regle menn. Ebyen pa gen pwoblèm non, depi w jwenn kòb la tcheke m epi tou m ap just Ba li epi tou fanm ou nan men w klè. Ebyen, m konte sou ou. Oh, se plan sa Dindie fè pou l fè kòb sou mwen? Ebyen, m ap tou pwofite okazyon an pou m di w, se li menm wi ki te fè m vin ba w manti a. Moun tankou m pa t ap janm oze vin ba w manti non. Apre sa menn, kote m vin la menn, se m santi jan bagay yo ye la, se patnè m ou ye, zanmi m ou ye, m vin kote w la pou wè sa w ka fè pou mwen menn. Kote m ankò kolòn? Ah, ou konnen, e patnè m ou ye, zanmi m ou ye menn. Konnen jan m te di w la menn, demwazèl sou katye a, sa fè lontan menn, fi a m pa ka viv san li, se m pa konn sa pou m fè kounye la frè m, tout sa m fè papa, fi a pa janm vle rim avè m non menn. Se sa m te ba w pa t mache a mwen menn. Ah, bon, nòmalman, sa bagay yo te kòmanse mache men, prèske anyen pa fèt menn, paske kounye a m vin kote w pou ede m nan sans lan m bezwen bagay yo reyalize menn. Anyen, anyen pa fèt menn. Ah, anyen menn, anyen pa fèt. Tout sa m fè menn, pou m wè kòman fi a te ka renmen avè m jiskaprezan menn. E m renmen fi a anpil menn, m ta renmen fi a renmen avè m menn. Fò w ede m, fò w ede m menn. M pral ba w yon dènye bagay menn. M pral ba w yon dènye bagay la, sa ap mache kanmenm menn. Ou wè sa m di w lan? Ou kwè sa menn? Oh, si m kwè sa menn. Jan m wè fi sa, jan tèt li di sa menn. Ou pa kwè nan mwen menn? Ah, monchè. Monchè, m pa kwè gon bagay vre ankò non menn. Paske tout sa m eseye anyen pa mache menn. M pa kwè gon dènye bagay fi sa ka renmen avè m non. Ah bon? Nan ka sa a, mwen p ap padone w menm. Ou konnen byen ou pa dwe bay manti. Ah Manou, tanpri silvouplè, padone m, se pa fòt mwen, tanpri silvouplè, padone m. Se pa fòt mwen, m pa t ap janm vin ba w manti a. Padone m silvouplè. Ou mèt leve atè a wi. M ale. Mèsi, mèsi pou konpreyansyon. Ebyen, m remèsye w anpil dèske w vin ban m enfòmasyon an. M konprann reyalite a kounye la. Ebyen oke, orevwa. Ebyen, oke, babay. An, se sa misye fè m. Se plan sa l gen sou do m. Oke, vagabon 100 vagabon aji avèk sa. Konn sa m pral fè? Mwen menm Yougo m pral moutre misye sa m peze. M pral moutre misye de fwa de konbyen l fè.